Nou raple n de ti dam sa, kote ke l avè mennaj li te bati orè pou yo kapab konnen ki jou y ap fè lanmou pandan semèn nan. Waw! Ebyen bay la dejenere. Jis avan mwen kòmanse, mwen bese m byen ba pou m kapab salye chak grenn fanatik ki pral ban m yon like, yon pataj, sa ap ede m anpil, paske san nou menm travay la pa t ap fèt. Ann antre andan detay yo. E m kwè ke n ap raple nou sa fè anpil layin sou rezo sosyo yo. Jounen jodi a jan ke m di nou an sa dejenere. Jèn medam aujourd'hui, pran avni nou nan men. Lè yo mete nou lekòl, se ret lekòl pou n kapab pran desten nou nan men. Ebyen, jounen jodi a, nou pral wè sa ki rive jèn demwazèl la. Se vrèman tris pou yon jèn timoun konsa, pou jan de imilyasyon sa yo ke l ap pran. Nou kapab kopye sa kòm yon leson. Nou menm, paran nou mete nou lekòl, se pran avni nou nan men pou demen pou n pa pran jan de imilyasyon sa yo nan men gason. E men jan ke m di nou an, misye arive mete manmzè deyò, voye tout rad li bay, paske manmzè pa vle fè lanmou ansanm avè l diran yon semèn. Waw, se vrèman konplike. Kòman pou yo bati yon orè tout semèn nan nèt se lanmou, lanmou. Sou kisa e love sa, e sou kisa relasyon sa baze? Vrèman konplike, vrèman tris pou wè jèn demwazèl la, jan ke misye ap pran l, l ap voye rad yo bay, imilye l, tankou se yon timoun ki pa gen paran. Ebyen nou menm k ap viv ojodwi, pran sa kòm yon leson, kòm yon egzanp. Kenbe avni nou nan men. Pa gache avni nou demen pou sa vin tounen yon gwo gwo kritik, yon gwo wont nan sosyete a. Jan ke m di nou an. Ebyen, Ok, e jis an jan ke m di nou an, nou wè jan ke reyalite a ye. E jis an kite yon avi, yon kòmantè, di kisa n panse de jan de imilyasyon sa ke l ap pran nan men mennaj li a. E poutèt ke li pa chwazi fè lanmou ansanm avè l diran tout semèn nan, ebyen misye chwazi voye tout rad li deyò, li chwazi mete l deyò. Se vrèman tris, se vrèman konplike jan ke m di nou an. E jis an se la ke m arive mete fen nan videyo a. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, yon pataj, di kisa nan panse de sitiyasyon sa ti manmzè ap viv nan Sendomeng lan.